Sou zile a, se yon varyete atis, yon varyete envite, yon varyete sijè. Chak maten, pa bliye branche, soti lendi pou rive vandredi, randevou avèk Floriane Izarak, Frandy Siméon, sou Kiskeya. Se la m toujou ye. M ap envite nou gade Zile Varyete, ki s on emisyon lakay, ki pale tout koze lakay, koze lakilti, koze ki pou konstwi idantite nou, koze ki pou fè nou vin pi ayisyen. M ap tann nou toulèjou nan Zile Varyete. Super. De retour, amis téléspectateurs Zile Varyete, enben wi, nou rantre dirèkteman, an nou salye yon gran dam, yon dam mwen menm chak fwa m gen chans pou m kote avè l, mwen gade, non sèlman m kontan, men m santi m tou zwit, zwi, zwit, zwit, zwit. E pa zizi non, zwit, tou piti, paske s on moun ki non sèlman degaje anpil pozitivite, s on moun ki degaje anpil fòs tou. Ou konprann fòs lan? Ou konprann fòs, fòs lakay. Li rive sou mwen, epi an menm tan tou s on moun, pa gon minit m fè kote l m pa aprann. Pa youn non, plizyè bagay anplis. E wa Madam Belo, lanmou limyè, mèsi. Kolan zilo lon. Yon lòt fwa ankò, nou kontan resevwa w. Mèsi, m kontan la avèk nou. E nou salye tout moun k ap swiv emisyon an. E nou espere sa yo va enspire, ki sa ki sòti nan bouch mwen, va sa ou bezwen pou grandi, pou vin pi fò, pou devlope pwisans ou, pou n met Ayiti kanpe kote l dwe kanpe a, peyi nimewo 1 nan mond lan. Ayibo. Ay, ay, ay. Vous ressentez la solennité. Justement. Se yon moman L'assurance aussi. inik. Non, se grandèt k ap pale. Nou la, zanmi yo. Enben, nou kòmanse. Madan Baina Bello la pou l pale nou maten an de 19 septanm nan k ap vini la, ki se fèt lanprè. 20, se 20. Oh, ou pa t korije m, mwen m pare. Se pa 19, se 20 septanm. Wi, 20 septanm. Menm si nou gen aktivite sòti 14 rive 20. Men dat fèt la, jou fèt la, e se toujou nan dat la nou selebre. Nou pa selebre l ni lavèy, ni demen, ni se nan 20 an fèt la ap fèt. Donk lanprè a te fèt on 20? Wi, 20 septanm. Ok. Donk, 1758. 1758. Nou tande ekri. Lanprè a fèt 20 septanm 1758. Si l te la, ki laj li t ap gen? 260 an. 260 an. Bon bagay. Ki aktivite de 14 a 20 ke Fondation Marie Claire Heureuse Félicité Bonheur Dessalines. Bravo, bravo, bravo. Mèsi! Pare pou sa? Ou wè, li fèt, ou wè lefèt ke w ka di non l d'un trait, anpil moun nan nou di, ha, tout non sa a. Li montre kòman ou menm ou piti. Sa k gen la ou pa ka mete kat prenon youn dèyè lòt. Marie Claire Heureuse Félicité Bonheur Dessalines. Wi. Oh, bravo, bravo. Mèsi, Madame Bello. Donk, aktivite du 14 au 20, ki sa k ap fèt? 14, nou gen des invités k ap rantre, k ap vini pou yo deplase pou yo vin nan fèt Lanperè. Yo pa vin fè yon lòt bagay. Donk, 14, n ap resevwa moun ayewopò, n ap rantre yo. Le 15, n ap fè yo vizite Mupanah, Channmas, estati yo, tout sa nou genyen ki idantifye ki moun ayisyen an ye, ki montre sa nou deja akonpli. Donk, le 15, se sa n ap fè avèk envite nou yo. Le 16, n ap deplase, nou pral nan la Cité du Drapeau, nou pral nan la cité, la capitale impériale, donc la ville de Dessalines. Vilay Desalin li rele. Yo rele l Desalin? Se sa ki ofisyèl. Se sa Henri Premier nome vil la. Desalin. Desalin. E kilè Machan an vin ladan l la? Bon, m pa konnen, m pa wè ankenn dokiman k montre m gon vil ki rele Machan. Sòf se sa moun di. On dit que c'était un Français. Se te yon kolon ki te gen anpil tè nan zòn nan. Men pa t gen ankenn anyen ki te nome aprè l. Tout à fait. Donc la ville s'appelle Dessalines-Ville. Dessalines-Ville. Nou chanje sa kounye a, tande. Non, plus de machin. Justement, j'ai eu affaire à madame. Depuis le roi Henri Ier. Une fois, j'ai appelé madame Bello au téléphone parce que je voulais l'inviter justement à une activité que faisait Focus Group. Et justement, la précision, madame Bello m'avait justement précisé ça, comme pour me dire que la ville ne s'appelle pas Marchand-Dessalines, mais plutôt Dessalineville. Et c'est à ce moment que j'ai su qu'il y a eu ce colon qui justement possédait toutes ces terres là-bas. Et c'est peut-être à cause de ça, ou konprann, nan vènakilè moun yo, lè y ap pale, wè sa m di w, y ap pale, epi yo mete Marchand devan kòm pou yo fè référence, parce que la plupart du temps, c'est comme ça ici. Tu vois, mais la ville, c'est Dessalines. Antoulèka, m tande anpil gwo festival, e se si depi m lekòl, anpil bagay, lè yo pale, wi, yo toujou met Marchand ladan l, men paske nou pa konnen kwa, paske nou pa konnen. Premye rektifikasyon listwa. Et c'est la première ville, c'est la première ville, c'est Dessalines qui justement, n'est-ce pas, C'est la première ville construite par nous, Haïti libre. Wi. E fò w konprann sa sa vle di, yon moun fenk kreye yon peyi, le monde entier kont ou, e ou di, pou kreye, pou kapital la, e kapital yon peyi se matris peyi a. Ou pa ka mete kapital la bò lanmè. Sinon nenpòt ki vagabon ki gon bato ame k ap mete gouvènman w ajenou. Donk se pou sa li tonbe mache chache ki kote pou kapital la ye. E l di w l mache pye atè pou tè a di l ki kote pou l met kapital la. E c'est ainsi li pral met kapital la nan espas sa a ki jodi a rele Desalin. E si w byen gade, w ap wè a 80 pousan espas la ansèkle ak mòn, donk li gen yon sekirite natirèl. Epi misye pa kontante l de sa. Met fò sou Li monte, l met 7 fò sou 7 tèt mòn. Wi. E fò ki pi wo a rele fò la fin du monde. Wi. Donk l ap pwoteje matris peyi a. Gon fò ki rele la fin du monde? Wi. Win yo la toujou? Wi. Bien sûr. Moi, j'ai eu la chance de visiter cette ville. Men bon, mwen m pa konnen l, m poko janm al la, donk listwa pa, antoulèka, si e lan liv nou pral chache. Sa n ap bay, bay sa yo, anpil nan yo, se pa istwa peyi nou. Pa istwa peyi nou. Bon. Premyèman, lè w konprann ke se lènmi w ki ekri l, w ap tousuit, w ap konprann. Wi, anpil bagay yo retire ladan l. W ap konprann, ou pa bezwen poze tèt ou yon pakèt kesyon, fò w konprann sa. Donk, antouka, nou t ap di, donk le 16, si m pa twonpe m. Wi, nou te sot lan 15, ou di Mipana. Apre sa, nou, donk, n ap vizite sou wout nou, n ap rete Akayè, n ap kanpe Senmak tou, kote Desalin te kòmandan pandan yon bon bout tan, kote gen plizyè kay li te abite, ki kanpe toujou, men nou pa idantifye. E moun Senmak li ye, sa k fè l kontan konsa? Epi jodi a e fèt li. Bòn fèt! Bòn fèt! Gad bèl kado nou pot pou ou. Ay, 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 wi. Katedral Senmak la tou, se la l te marye ak Marie Claire Heureuse Félicité Bonheur. Ay, ay, ay! C'est une ville à grande histoire aussi. Ok. Donk, n ap pase, epi n ap kontinye pou nou ale, n ap rive Gonayiv dabò. Nou prale sou tonm Marie Claire Heureuse Félicité Bonheur, paske se la tonbo a ye. Nou pral salye enperatris la. Epi, n ap tounen, n ap rantre Desalin. Desalin, nou gen aktivite, nou gen konferans k ap fèt, n ap vizite espas lan, n ap dòmi. Epi, le landmen maten, n ap kontinye pou n monte Okap. Paske kankou nou konnen deja, Sitadèl la, se Desalin ki te fè konsepsyon Sitadèl la. Kankou l te fè konsepsyon fò nan tout zile a. E l bay chak dirijan espas la, ou se ou ki chèf jeneral la, men sa w gen pou fè. Se ou chèf la, men sa k pou fèt la. Donk, li te gen yon konsepsyon global de sekirite nou. Donk, li plase chak kle, chak fò ki kote pou pwoteksyon yo ye. Men nan kapital la, an apèn dezan, li konstwi 7 fò. Li se sèl moun ki fè l. Pouki 7? Ah, mande lanperè. Èske se paske 7 mòn sèlman ki te genyen? M pa kwè sa. M pa kwè sa. Zye nou ka ban nou ke se pa sa. Men. Ok. Ana Belo, mwen menm, lè m tann w ap vin la, mwen menm, m fè rechèch e m gon lis kesyon m kite pou ou. M ap, m pa konn si w prefere m ba ou yo youn pa youn. Eskize, piske nou t ap bay pwogram nan, pa vre? Apre nou pral Okap, nou pral vizite Sitadèl, n ap tounen. An pasan, byen si, n ap wè, n ap mansyone Lenbe, paske ou konn Lenbe se dezyèm gwo rasanbleman ki gen nan listwa nou. Premye gwo rasanbleman se 14 dawou, alò, 13 14, se pa lannuit 13 14 dawou 1791. Dezyèm gwo rasanbleman nou, nou pral fè l an me 1803 pou n deside wi n ap kreye yon peyi. E twazyèm gwo rasanbleman, donk an me sa, Desalin pral di jeneral yo, si nou ban mwen, si n rasanble 40 000 twoup, m ap ban nou lendepandans. Men si 16 oktòb 1803, nan Lenbe, mwen konte 39 999 twoup, sa vle di nou poko pare pou endepandans. N ap kraze yon kite sa. Ou konte 39 000? 999. Li mande 40 000. Waw. Li mande 40 000 tou. Donk, poutèt yon grenn. Wi, se ke yo poko pare. Poko pare. Mezanmi. C'est le mot, quoi. Il a donné le mot. Donk, Lenbe se yon espas enpòtan kote n te fè yon gwo, se rasanbleman Lenbe a ki pral ban nou Vètyè. Donk, li enpòtan pou nou. Vètyè se 18 novanm. Pou nou konnen. Men tout gran moman istwa nou, anfèt, yo pa. Yo pa relate yo. Si yo mansyone l, yo pase, yo pase a pye. Sa pa nan lis kesyon m sere pou yo, Madan Bello, men ban m mande w, kilè w ap, n ap ka wè bagay sa yo nan yon papye? Kilè, paske fò nou reyekri istwa a tou, nou pa ka se nan FIC, nan lòt. Fò sa w ap di yo la ekri yon kote pou pitit Sebastien, pitit Floriane, jenerasyon k ap vini an, nou ka jwenn kichòy. Yo ekri, men pou nenpòt ki ti piblikasyon, al gade pri yo mande w. Si n ap rasanble, e pa yon gwo bagay. Yo te mande 100 000 dola pou yon piblikasyon. Si 100 000 Ayisyen chak bay yon dola, n ap fè piblikasyon an, pa gen pwoblèm. Ok. Men, se nou ki mache pandan 30, 40 an, ranmase done. Se nou k ap vwayaje, al chache adwat agòch. Se nou k pou chita, make. Piblikasyon an, ben, jisteman, menm jan papa m te di, si nou rasanble 40 000 twoup, m ap ban nou lendepandans, enben, ban m 100 000 dola, n ap pibliye. Sa ap yon lòt endepandans tou. Se ap yon endepandans l ap ye. Bon bagay, madam Bello. Se super. Wi. Se super. Men, madan Bello, m mèt ba w tou lè twa kesyon yo, epi w a reponn yo youn apre lòt. Paske m konnen w gen bon memwa. Le 20, lafèt. Tout moun envite. 20 septanm, sòti 1 è, rive 4 è, m ap tann nou tout. E se nan fèt n ap vini, nan fèt papa nou, pa vin de men vid. Pote yon zoranj, pote mango, pote yon bagay pou nou fè papa n kado. E kibò w ap tann yo? Vilaj Théodat, teren foutbòl la. Voilà. Habillé dans les couleurs impériales. C'est quoi les couleurs impériales? Noir et rouge. Ah, noir et rouge. Couleurs impériales. E se Dessalines ki te chwazi? Wi, se le premier drapeau, quoi. Wi, bon, tout sa ye nan listwa k mal fèt la, wi, sè. Yo di w wi, men koulè l, men yo pa janm di w kiyès ki chwazi l. Li te retire blan. Poukisa? Poukisa l te chwazi? Nan ki objektif li te chwazi? Koulè sa. Se yon kesyon. Pwofesè a tande w, m sipoze l ap reponn. Et le rouge pour le sang. Se pa sa, madanm? Li pa t ap limite konsa, chéri. La couleur de la peau. Premièrement, ma peau n'est pas noire. Donk, jisteman, si n ap refere a koulè vre, yo di, nou wè n pa nwè. Sinon, l t ap pran mawon. Enben, se menm jan nan menm moun yo ki aprann nou sa, yo di nou tou. Lè yo chanje l an ble wa e wouj, ble wa a reprezante nwa, wouj la reprezante milat. M pa wè milat wouj. M pa janm wè milat wouj e m poko janm kwaze ak yon nèg nwè ble wa. C'est vrai. Non, mais c'est quoi vraiment l'explication derrière ces deux couleurs? C'est bien plus profond. Ok, c'est pas une chose, c'est presque 9 mwa Catherine Flon et son équipe fè chita ap reflechi sou ki koulè pou n genyen. Se pa afè de koulè po. Dessalines pa t nan afè koulè po a ditou. Menm si yo fè timoun nou yo chante Dessalines pa t vle wè blan. Wi, Dessalines pa t nan koze po ditou. Li di w moun pa ka goumen pou ras paske ay, ay, ay. Di nou non, di nou, ou mèt pale. Pale, madanm Bello, ou mèt pale. Se yon kout kòk. ak yon kout renk fè moun chanje ras. Moun pa ka goumen pou sa. Gwo koze. Se vre. Si n ap gade kounye a miksaj ki genyen ant ras. Moun pa ka goumen pou sa. Wi. Avèk blan, blan ap melanje avèk azyatik, azyatik ap melanje avèk. Gade lòt jou t ap pale la efemerid la, yon chinwa. Yon chinwa ki manman l s on kanadyen, li s on kanadyèn, manman l s on chinwa, papa l s on blak. Anpil melanj, hein. Brasaj. Anpil brasaj. Moun pa ka goumen pou koulè po. Se bagay, se moun fou k fè bagay konsa. Ban m fè yon libète. Li di klèman. Li di, mwen goumen, m ap goumen pou libète, men m konnen yo pral di m te goumen kont blan. Li pa goumen kont blan, li goumen pou libète. Donk, pou lòm menm, an jeneral, lib. Se pa t kont blan, alò, madanm Bello, èske w vle di ke Dessalines pa t gen yon phobie du blanc? Non? Ah, pou l te, bon, li, m fenk di w sa mesye a di, epi w ap, m pa konprann kesyon an. Non, men, e pa, bon, ok. Wi, se vre. Wi. Oh. Pa gen pwoblèm. Mesye a pale klè. Se menm blan yo ki fè nou kwè ke misye pa t renmen blan. Se yo fè nou chante li pa t renmen blan. Yo met mannan dèyè l pou yo ka pwouve ke misye pa t renmen blan, men se pa sa, misye t ap goumen pou lòm lib. Paske gen yon deklarasyon li di, di moman w pile tè sa a, kèlkeswa kote w sòti, ou lib. C'était la terre des hommes libres. Sa se youn nan pi gwo deklarasyon m twouve ki montre yon, wi, jiskaprezan tout, konprann, ki montre yon inivèsalite, men osi yon grandè. Li pi gran ke tout bagay sa yo, e se, e moun, yo te pran l alalèt, sa l te di an tou. Tout à fait. Anpil moun sot anpil kote pou yo vin tou pile tè libète sa. E jiskaprezan, si w ap tande, si w ap sonje, e jisteman temwanyaj doktè a te fè nou, doktè a, e te fè lòt bò a kay Papi Jan, kote l t ap eksplike lè l t al vizite mize sa a, jisteman, ki bò ankò, m bliye nan ki vil Ozetazini, ajan sekirite a te o depa pa vle yo antre, epi kou l aprann ke se Ayisyen yo ye, li emèveye, li di Ayisyen, Desalin, li ouvè mize a ba yo wè, san siveyans, mesye a, li di Ayisyen, m kontan chak lè m konnen m rankontre yon Ayisyen, mwen menm kòm yon nwa ameriken, mwen fyè, paske Desalin te goumen pou nou. Se te yon, li t ap esplike nou bagay sa a, se te yon grand istwa, hein, yon moun ki te fè jisteman eksperyans sa a Ozetazini. Donk Desalin nan pa t piti. Desalin p ap janm piti. Se yon lanprè li ye wi. E lo lanprè. Lanprè. Medam, mesye, n ap fè listwa avèk madam Bayyinah Bello. Anpil pawòl deja tonbe. Sa poko fini, men li gen yon lòt kote pou l ale, menm si n ap gentan ranmase tout sa n bezwen. Epi si nwa se bon timoun, m si l ap tounen. Nou pa konn kilè, men l a tounen vin kase moso ba nou toujou. M gen de kesyon pou madan Bello, ban m fè yon rapèl pou ou. Rezon madan Bello la, se paske 20 septanm k ap vin la, se fèt lanprè. Lanprè, si l te la, l t ap gen 267 an. 60. 260 an, wi. 260 an, e du 14 au 20 septanm, Fondation Marie Claire Heureuse Félicité Bonheur Dessalines, ki baze nan vilaj Théodat nan Taba, ap tann yon latriye envite k ap soti nan peyi letranje, tankou pa bò isi, yo gon tounen y ap fè e nan plizyè sit istorik, nan plizyè vil nan peyi an, epi y ap retounen le 20 septanm nan lakou fondasyon an, de 1 è a 4 è, y ap tann tout moun pou yon gwo papa fèt pou papa Desalin, pou lanprè a, e kisa k ap genyen, e anpil aktivite, n ap fè rapèl la lan fen entèvyou avèk madan Bello, men pa mache de men vid lè w pral nan fèt sa, en, tankou Kwanza. Eskize, se pa lè w pral nan fèt sa. Se tout kote. S on prensip labondans li ye. Wi. Kèlkeswa kote w prale, kèlkeswa zanmi, fanmi ki envite w vin manje, vin pale, vin bwè yon kafe, pote kichòy. Fò w pote kichòy. Granmoun lontan toujou di w pa rive kay moun men vid. Menm si se yon sache pen. Wi. Fò w pote. Wi, se yon prensip. M pa janm konn pouki, men mwen m fè l. Se yon siy, se yon prensip dabondans. Wi, yo rele l prensip dabondans. Wi. Valè bagay n ap aprann. N ap aprann anpil. Nou son ti kal viktim tou pa rapò a edikasyon ke granmoun yo ban nou. Yo fè n, yo aprann nou fè sa, men yo pa janm di nou poukisa nou dwe fè sa. Yo pa oblije di w poukisa non. Pou tout bagay ou fè w pa konn pouki. E pou fè. Si m mande w poukisa w mete yon pantalon dechire ou p ap ka di m. Bon, e ou k chache l, e bon pou. E bon, se la byen pwòp. Men nan tradisyon lakay nou, moun pa met rad dechire. Rad dechire mennen povrete. Menm lè w gen yon ti twou tou piti, granmoun yo fè w Wi, reprize. Rafistoli l. Repyese l. Men ou pa mete rad. Enben, jenerasyon sa pòv. Nou wè l, nou wè l tou. Jenerasyon sa pòv nan tout bagay, pòv nan tout bagay, pòv despri, paske gen de kote moun nan pran, gen de mœurs, gen de kilti ke moun nan ap apwopriye tèt li avè l, l ap vin mele l nan pa l. Li pa konn kote l soti. Li pa konn kote l soti, li pa konn anyen de bagay la, epi li jis adopte l. E ou adopte l avèk tout konsekans li. Menm jan avèk tout avantaj li tou. Si avantaj genyen ladan l. Vwala. Enben, rapèl lan fèt, ann ale pou kesyon yo. M gen 3 seri kesyon, m ap li tou lè 3. Paske avèk Madan Belo, m ka poze youn epi m tou bliye poze 2 lòt yo, paske lan youn nan sèlman, tèlman l pral abonde ke m ap bliye rès yo. Donk, 3 kesyon, men se plito de fòmilasyon, m swete ke n ap retwouve nou yo lan, n ap retwouve nou lan kesyon sa yo. Premye kesyon an, bon, Madan Belo te eseye reponn li, se dabò gen anpil dat ki yo avanse nan listwa, tankou dat nesans lanprè a, ki sètitid oubyen konfimasyon ke w gen, ke fondasyon an ka pote pa rapò a dat sa a? Premye kesyon. Dezyèm kesyon, jiskisi Fondasyon Marie Claire Heureuse Félicité Bonheur Dessalines, li se sèl fondasyon k ap selebre nesans sa a chak ane? Èske gen lòt enstitisyon ki te konn fè sa avan oubyen èske se nan menm sans lan, si wi, yo konn fè l? Twazyèm kesyon, Pandan yon selebrasyon nesans lanprè a yon 20 septanm, Madan Marie Laurence Jocelyn Lassègue, manm fondasyon an, li te anonse volonte fondasyon pou yo fè yon pledwaye pou fèt sa vin nasyonal. Nan ki pwen nou ye avèk volonte sa? Èske pledwaye sa an kou? Èske nou depoze yon pwojè nan sans sa nan palman? Trè byen, n ap reponn dènye kesyon an premye. Pa gen pwoblèm. Wi, pwojè lwa a ekri. Ok. Men nou poko gen, paske pou depoze gen tout yon bagay pou ralanti w. Anpil bagay. Donk, men depi omwen 2 zan, nou gen pwojè lwa a ki ekri. Men li poko depoze. N ap chache les alliés qu'il faut pou nou depoze. Sa se 1. Dezyèmman, si w ap mande ki sètitid Bayyinah genyen, Bayyinah 100%. Pa gen okenn dout. E m gen 1000 pou mwen menm, 1000% anfèt. Kounye a, ou di fondasyon an sèl enstitisyon k ap fete l, pa kòrèk. Atravè le peyi, omwen sèten ane, se aprè fèt la m ap konnen ki tout lòt ki fè, men gen omwen 20 a 40 diferan kote fèt lanperè ap fete 20 septanm dans le pays. Answit, aletranje, Brooklyn, Queens, New York, tout gen yon fèt, yo gen dwa pa fè l 20 septanm, paske li konn pa pratik pou yo, yo fè l yon samdi, le samedi le plus proche oubyen le dimanche, m pa konnen, men yo fete 20 septanm tou. Pa egzanp, Héritiers Dessalines nan Brooklyn avèk Dahoud, se moun yo, depi omwen 10 an, yo pa janm pa fete fèt lanperè. Fè gwo fèt pou lanperè. Nou genyen nan Toronto, gon gwoup ki fè l. Nan Lomé, o Togo, gen lanperè fete. Ane sa a. Alò, pou Lomé an, li fete pa dè Ayisyen ki viv o Togo oubyen pa nesesèman, pa nesesèman. Birmingham, pa gon grenn Ayisyen nan gwoup ki fete l Birmingham an Angletè. Ce sont la plupart des Antillais et des Africains. Ok. Nasyon Kamit fete l, Friends of Fondation Haïti fete l, Nasyon Kamit se an Frans yo ye, a Paris, gon lòt gwoup a Lille k ap fete tou ane sa a. Donk, chak ane, gen de plis an plis moun k ap fete 20 septanm, k ap fete Desalin. Mèsi pou rektifikasyon, m pa t konnen. Alò, fò nou, wi, fò nou fè atansyon pou n pa pran lan pyèj sa tou. Souvan, lè yon bagay pa rive nan radyo, lan tele oubyen lan jounal, nou panse l pa fèt. Men, kòm medya. E fò nou di tou, nou pa ni tande tout radyo, ni wè tout televizyon, ni li tout jounal. Grandèt k ap pale. Pa gen pwoblèm. N ap vanse, madam, mesye. Lòt kesyon yo, madanm Belo, ou poko fini, non? E te 3. Wi. Donk, twazyèm, donk, premye kesyon an. Nou kòmanse pa dènye an. Wi. Donk, m pran twazyèm ak dezyèm. Donk, premye kesyon an, se te? Premye kesyon an, se ou di 1000%, ou reponn. Se sou verasite dat yo. Se sou sa ou reponn. E ou reponn dezyèm nan tou, fèt lan ki selebre chak ane, èske gen lòt enstitisyon, ou reponn. E pou palman an tou, ou reponn. Pratikman, madam Belo a tou di. Bon, kounye la nou pral rantre nan listwa, m konnen w gen lòt randevou, fò m libere w. Wi, mezanmi. Enben, di nou, pa egzanp, kisa lanprè ta sipoze, m di sipoze paske sa poko fèt, e jan yo vann nou l lan, nou rann nou kont ke se pa sa l ye. Men tout sa w pa konnen tou, e. Pi gran pase w. Vwala, donk, kiyès, kijan pou nasyon sa a ka reyapwopriye l de gwo kokennchenn gason sa a e pèmèt ke tout sa l fè yo vrèman gon yon asandans sou nou antanke pèp? Bon, premyèman, gon netwayaj ki pou fèt nan sèvèl nou. Nou aprann resite, nou reyalize pou yon timoun aprann memorize yon tèks, fò w repete l 1200 fwa pou sèvo a kenbe l. Donk. 1200 fwa, madanm? Wi. Se verifye sa? Se sa moun ki ap etidye sèvèl moun yo, se sa yo di. Sa m pa konnen, pa mwen ki te fè tès lan. Men, yo di w minimòm 1200 fwa pou yon koze rete. Ok? Donk, jodi a, nou fè yon ti pale, e pandan n ap pale a, n ap di, o, a wi, m te konprann li te konsa, men li konsa. M te konprann li te konsa. Men se yon ti pale. Demen maten, kisa k nan sèvèl ou ankò? Sa w te resite 1200, sa w te etidye 1200 fwa. Wi, men se la repetisyon ki fè l rete. Ok? Ou tande sa m di a yon fwa, ou te repete lòt lan 1200, 2000, 3000 fwa. E li m ap kenbe. Donk, si w pa pran yon desizyon avèk tout konviksyon w, tout volonte w, w ap chanje sa. Ou p ap kite sa, fatra sa a nan sèvèl ou ankò. Donk, se yon travay pou fè sou ou menm, pou fè yon netwayaj. Gen bagay pou elimine epi pou mete bon koze. Men si se konsa, ou tande l yon fwa ou yon fwa lan, epi w panse ke w konnen l, se pa vre. Ou p ap konnen l. Donk, se sa nou gen pou nou fè. Si nou serye e nou vle aprann konnen kiyès premye Ayisyen sa a te ye, e konprann byen, yon fondatè peyi, se modèl sa w ye a, wi, l montre w. Se pa Desalin te disipline, li te responsab, li pa pè chay, li pa pè lanmò, li pa pè goumen, li gen anpil kreyativite, li sèvi ak kreyativite. Se pa Desalin ki konsa non, se l Ayisyen. Donk li menm li vin parèt kòm modèl de qui tu es. Li montre w men sa w ka fè. Un système esclavagiste monté par les soi-disant plus grands experts sur terre. Tout syans yo nèt patisipe nan monte esklavaj. L'anthropologie, oh, excusez, je vais mettre à tout seigneur, tout honneur, Legliz an premye lye. L'anthropologie, politik, les arts martiaux, tout rantre anndan sistèm kijan pou yo pran un moun, un Afriken, lib, ki kwè nan tèt li, ki konn ki moun li ye, epi fè l tounen yon bagay. Donk, sistèm nan monte. Sistèm nan ap mache. Nou ka menm di sistèm nan ap byen mache depi plizyè syèk. Paske lè w pran ewo-kretyen an, li gen 1000 an y ap fè esklavaj youn sou lòt. Eksperyans fè esklavaj youn sou lòt. Epi lè yo vin wè gen lòt pèp, yo vin mete yo dakò, nou p ap fè l sou nou ankò, n ap fè sa n ap fè, sa n abitye fè youn sou lòt la, n ap fè l sou yo. Epi kounye an, yo fè dappiyanp sou nou, yo kòmanse fè l. Epi yon ti nèg pral kanpe la a sou tè sa a. Li di mwen menm, sistèm milenè konbyen sa a, li pa fè m pè. M ka kwape l. E m ap kwape l. E m ap kwape l. Men fò n di tou l te gen manman. Li te gen yon tant tòya k t ap fè ledikasyon l. E ki ba l bon jan ledikasyon pou pèmèt ou, paske y ap ba w ledikasyon, men se ou k pou fè levasyon an. Atansyon pa melanje de mo yo, e pa menm bagay. Edikasyon a levasyon. M ka ba w lenstriksyon. M ba w yon bagay pou aprann pou repete, pou konnen l, 10 sou 10. Men w pa gen ledikasyon. M ka ba w lenstriksyon ak ledikasyon pou konnen ki jan pou itilize, pou analize, pou kesyone, pou reflechi, pou fè bon chwa. Se ledikasyon k mennen w la. Men gen yon bagay ki pi wo toujou pase ledikasyon. Èske m gen levasyon? Èske m ka pran sa m konnen an epi pou m monte anndan m, pou m monte nan mwen menm, epi pou m aji kòm pi bon moun mwen ka ye? Se levasyon k mennen w la. E nan lang pa nou an, nou gen twa mo yo. Donk, li te gen tant Tòya ki aprann li listwa Lafrik, gran wa afriken ki sa yo te konn akonpli, kòman libète te, ki pèsepsyon pa nou de libète an Afrik, ki sa responsabilite ye. Donk, se tout sa ke l resevwa ki pral fè ti nèg sa a grandi jan l grandi a, e an depi de tout maltretans li sibi, li pa vin tounen yon mons. Paske, anfèt, sa ki nòmal, lè w ta pase vi w, yo koupe pye w lè yo vle, yo koupe tete w lè yo vle, yo pete je w lè yo di yo, yo vyole w, yo fè w nenpòt ki bagay, fè frè ak sè kouche, monte sou vant manman devan mari, nenpòtekwa. Lè w fin sibi tout sa, si w se yon mons, se minimòm ou pou ta ye. Ann serye! Donk, moun ki fin monte sistèm esklavajis la, kounye a k ap kanpe, l ap jije moralite nou. L ap di kiyès ki sovaj, kiyès ki vyolan, kiyès ki. Bon, sistèm esklavajis la menm, sa l ye? Sa l ye? Men w wè, ou pa gen yon chapit nan listwa w ki sou lesklavaj. Donk, ou pa konprann nan kisa Desalin te wete w. Donk, ou pa ka apresye sa l ba ou a. Donk, se pou sa, e anplis, se yo k pral ekri istwa, y ap fè w di, met tout kalite epitèt sou Desalin depi w tou piti, w ap resite, il était ceci, il était ceci, il était cela. Epi lè vrè kriminèl, se yo k ap ekri tout il était sa yo, se pwòp tèt pa yo. Se epitèt pa yo y ap met sou do fondatè a, sou do liberatè a. Quel est le crime de Dessalines? Li kwape biznis esklavaj la. Li bloke biznis lan, biznis lan vin pa ka mache. Gen defisi. Yo te, wi. Yo te, se sou li, Lafrans ki pa t anyen. Se ak sa Lafrans t ap piye nan Sendomeng, se sa ki fè Lafrans vin sanble kichòy. Lewòp, fò n manyen etidye, nou menm tou. Lewòp, dizyèm syèk, onzyèm syèk, douzyèm syèk, trèzyèm syèk. Yo tèlman gen epidemi, yo gen maladi, sifilis, tibèkiloz, lapès, laplèg, yo, bubonic plague, yo chaje ak maladi. Yo pa wè devan, yo pa wè dèyè. Se pou sa premye bagay ki te fè tout moun ap pran bato, menm jan ou wè lè sa pa bon isit, tout moun pran bato y ale. Enben se yon bagay nasyonal. Tout, sou tout latè se sa moun fè. Lè y ap viv yon kote yo wè l pa bon. Yo ale. Y al chache wè si pa gen yon lòt kote. Enben se sa yo vin kòmanse fè. E premye sa yo pral chèche, y ap chache epis. Poukisa? Epis la se medikaman. Kanèl, piman, sèl, jenjanm, se medikaman. Jenjanm se antibyotik. Donk tout sa w genyen, yo pa genyen, yo vin pran epi anplis yo wè gen lò, gen sesi, gen sela, woy! Li twò bèl pou ou. Yo deja gon mantal fòk tout pou yo, enben. Kounye a, se pou yo fè tout sa, yo monte tout sistèm pou yo kraze w. Men pou yo kraze w tout bon, fò yo met nan tèt ou, ou pa anyen. Se pou sa Labib pral chanje, sèzyèm syèk, pou Labib di, o, se Kam ki te wè papa l toutouni oubyen m pa konnen kiyès, epi paske papa a te sou l toutouni, l griyen dan l, Bondye pini l. Bondye pa pini nèg ki bwè tafya a. Ki toutouni an. Epi e Kam. E Kam, Men li pale yo. Qui a vu la nudité de son père. Ann serye! Ann serye! Donk, moun sa a kounye a pral pote yon relijyon ba w. Ke n ap touye youn pou lòt pou li. Epi, w ap pèdi ki moun ou ye. Ou pa, oh non, mwen menm, ou gad nan glas, M gad nan glas, m wè bèl fanm. Wi, bèl fanm 70 an. M pa gen pou m retire ladann, pou m bagay. Se sa l ye. Bèl fanm 10 an, bèl fanm 20 an, bèl fanm 40 an, gwo bèl fanm, ti bèl fanm, bèl fanm chèch, tout bèl fanm. Nou pa tande e konsa lwa yo rele nou? Bèl fanm. Nou tout bèl, bèl gason. Men, ou rantre anndan yon sistèm relijyon ki di, a, po w twò fonse, djòl ou twò pwès, nen w twò dèyè w twò. Tèt ou grenn. Men se selon kanon de bote pa yo ke w fò w ta gen nen, nen, Menm yo menm yo pa genyen l. Sa y ap ba ou a, yo pa genyen l. Al gade byen w a wè. Yo kwochi. Wi, se vre. Donk, Desalin pral di, ok, bagay sa a n ap kwape sa. Men l pa t kanpe la. Si w byen etidye mesye a, mesye a di w, lè l fin tabli Ayiti kòm yon refij pou tout moun k ap kouri pou lesklavaj, li pral monte yon lame pou l ale ann Afrik al kwape esklavaj la nan sous li. E pou sa yo touye l la. Pou sa yo touye l, li deranje yo. Li pa t satisfè avèk li, men li pa moun ki te vin chita la, l bezwen anperè a vi, non. Non. Li pa t bezwen ti bout tè sa sèlman. Se nan lemonn. Li pa bezwen okenn tè. Li bezwen libète. Se sa rèv pa l la. Li pa bezwen okenn tè. Li jis vle pou tout moun lib. Ou pa wè, lè yo prezante l yon konstitisyon ki di wi, aprè li menm pitit li pral anperè, li di kisa? M p ap aksepte sitiyasyon enjis sa a. Twòp moun bay san yo la a pou tè a te ka, pou nou te ka kreye yon peyi. M p ap, pa kesyon pou pitit mwen vin. Non, non. N ap chwazi yon lòt anperè selon ki sa l te fè nan dosye libète. Donk, flanbo a, se libète. Se sa k kalifye w pou tout sa w ka genyen kòm privilèj. Sa w te fè lè n t ap goumen pou libète. Wi. Se sa k fè lè y a fè tè a, anpil jenero pran tè. Li di, men kòman nou tout la, nou pran tè sèlman, e lòt yo, e lòt yo, sa nou rele vanipye ki t ap goumen ansanm avè nou yo, sa k pase? Ok. Madam Elo, nan rechèch m t ap fè yè, m tonbe sou de deklarasyon ke yo prete l an prè. M pa konnen, ou konnen. E jwenn m jwenn non kote, m pa konn kiyès. M ap koute. M ap li ti papye an pou ou, epi deklarasyon yo, e aprè petèt w a di nou ki sa k verite nan sa n ap di yo, nan sa yo mete yo di nou. Men listwa, yo di nou, Jean-Jacques Dessalines naquit à Cormier, petite localité aux abords de la grande rivière du Nord, sur la plantation Vieux Caille, reconnue encore aujourd'hui comme la propriété de ses grands-parents de Dessalines. Dans sa prime jeunesse, esclave d'un blanc dans la plaine des Cafres, il fut d'abord l'élève du colon Henri Duclos, propriétaire d'une caféière. L'élève du colon, wi. Kolon yo te gen elèv. Yo pa t gen esklav. Oh, que c'est beau. J'adore. Wi, wi, Bondye fè m te di, Bondye fè m te di. Wi, ou te byen fè antre an matyè la. J'adore, j'adore. Je continue. Yo di, dans sa prime jeunesse, esclave d'un blanc dans la plaine de Cafres, il fut d'abord l'élève du colon Henri Duclos, propriétaire d'une caféière, puis d'un noir libre, Dessalines, qui lui donna son nom et lui apprit le métier de charpentier. Jean-Jacques Dessalines vécut une jeunesse profondément marquée par les contraintes physiques et morales de la plantation. Ce fut un esclave rebelle, souvent marron. Son corps était couvert de cicatrices laissées par les verges de fer. Il se révolta constamment contre l'inégalité qui régnait à Saint-Domingue et se révéla un vrai génie militaire. Bien que dépourvu de formation intellectuelle, c'était un homme de gros bon sens à l'esprit cartésien. Madan Belo, wi, m konnen, m konnen ou pral reyaji. M konnen, sa se Leblanc qui parle. Kanmenm. Se Leblanc qui parle. Ou wè kout plim nan. Les déclarations. Jurons de combattre jusqu'au dernier soupir pour l'indépendance de notre pays. 2. Je ne veux garder avec moi que des braves, que ceux qui veulent redevenir esclaves français sortent du fort, que ceux au contraire qui veulent mourir en hommes libres se rangent autour de moi. Troisième déclaration, je vous fais tous sauter si les Français pénètrent dans ce fort. Quatrième déclaration, après ce que je viens de faire dans le Sud, si les citoyens ne se soulèvent pas, c'est qu'ils ne sont pas des hommes. Cinquième déclaration de l'empereur, dit-on, les Noirs dont les pères sont en Afrique n'auront-ils rien? Sixième déclaration, nous avons osé être libres, osons l'être par nous-mêmes et pour nous-mêmes. Septième déclaration, que m'importe le jugement de la postérité pourvu que je sauve mon pays. Je l'applaudis encore. Et toujours. Ok. Ok. Donk, gen anpil manti nan sa m sot di yo la? Bon, men se pa menm sa. Yon fwa ke w konprann kiyès k ap ekri, se pa menm yon afè manti. Moun sa a gon jan l wè bagay yo. L'être et le paraître. Ou konprann? Donk, la m p ap menm antre dan se yon afè. Donk, premye deklarasyon. Premye deklarasyon an di, Jurons de combattre jusqu'au dernier soupir pour l'indépendance de notre pays. Absoliman. Li repete l konbyen fwa, m pa menm konn konbyen fwa nou ka di ke li di sa. Donk, e pou li li ye, e pou lanprè a li ye. Dezyèm, je ne veux garder avec moi que des braves, que ceux qui veulent redevenir esclaves français sortent du fort, que ceux au contraire qui veulent mourir en hommes libres se rangent autour de moi. Exact. Et ça nous montre quoi? Sa kapasite ke lè l gon pozisyon, li pa enpoze w. Ou prefere esklav? Ok cheri, ou mèt ale wi. Nou pa gen okenn anyen n ap fè, nou pa kont ou, nou pa ba, se chwa pa w. Men antouka mwen menm, la a kote m kanpe a, m pa kapab boule ak moun. Sa nou pral fè la a, li pa pou moun ki anvi esklav. Tout esklav mèt ale. Epi nou menm ki vle, ki brav, ki vle kanpe batay, enben se sa n ap fè. Sa k vle batay yo, y ap ret avè m. Pwen boul. Ok. Menm si se 2 moun, menm si se 3 moun, sa pa fè anyen. Nou pa bezwen konn ki konbyen moun. Je vous fais tous sauter si les Français pénètrent dans ce fort. Kiyès li t ap sote a? Nou tout, li nan fò a tou. Ok. Olye de se, lè w di viv lib ou mourir la. Sa vle di m pare m mouri. Oh oh! Ou di vivre libre ou mourir. Donk, si bagay la jan l parèt la, yo pral pran nou. Pito, pito nou tout mouri, men pa kesyon pou mwen pou m tounen esklav. Donc, le mouvement djihadiste n'a pas inventé ces hommes-là qui sont prêts à mourir. Écoutez, on dirait que c'est venu avec les Noirs, là. Depuis que le monde est monde, il y a toujours eu des gens à se positionner par rapport à la liberté. Oui. Ok. Tout comme il y a toujours eu des esclavageurs. Des esclavageurs. Oui. Moun k ap met moun nan lesklavaj. Quatrième, après ce que je viens de faire, sèl-la, m kwè se youn ki nan sitasyon lanprè a ki pi selèb. Nou konnen l, tout moun konnen l pa kè. Après ce que je viens de faire dans le Sud, si les citoyens ne se révoltent pas, c'est qu'ils ne sont pas des hommes. Très bien. Et qu'a-t-il fait? Ma question. 1212 fwa m te di l. Qu'a-t-il fait? Qu'a-t-il fait? Oui. Wi. Yo di nou après ce que je viens de faire. Se pou yo di nou kisa l te fè. Wi, qu'a-t-il fait? Qu'a-t-il fait? Est-ce que c'est un massacre? Oui, on a dit qu'il a été dans le sud, ke li te mete anpil, li te mete dife. Li te, Dife nan kisa? Li te mete dife nan vil la, paske te gen anpil moun ki te, wi, ki te opoze a sa l t ap fè. Restaurons la vérité. M pa li sa n ap di a, non. Atansyon, nou menm tou, wi, nou gon jan nou pran yon bagay. E pa sa yo di nou, non. Non, moi j'ai lu ça. E Jinac rele Dessalines, li di l, a, m pa konprann sa k ap pase la. E Jinac se minis finans an kèlke sòt, pa vre? M pa konprann sa k ap pase la, a, pito se ou k ta vin gade dosye sa. Paske pil moun ap parèt devan mwen, yo genyen 200 kawo tè, yo gen 500 kawo tè, papa yo kite pou yo, eksetera. Lè Desalin pran papye yo, l pase l anba nen l, li wè l pran sant lafimen. Yo te konn fè sa, wè. Se fo papye moun yo pase sou lafimen pou fè l joni, pou bay enpresyon papye te la depi lontan. Li pran papye l dechire. Li di Enjina, oke, kontinye travay ou. Depi w fè tèl jan, tèl jan, w ap wè sa a pa bon papye. Donk, ou menm ki te fin vòlè 200 kawo tè ou fè fo papye w, sa w panse de Desalin? Touye sa. Sa w panse? Touye sa, l pa ka viv. Ou menm ki te pran 350 kawo, kounye a ou pa gen yon kawo, sa w panse? Desalin dwe mouri. Bonòm lojik. Li konnen sa l fin fè lajan moun sa yo atache a byen, a lajan, a tit, enben, yo pral fè yon bagay kont li kanmenm. E dayè, se paske yo pa elabore istwa a byen. Depi lè l rantre, gon fi Okay ki rele Eufémie Daguy. Euphémie Dagui te mete yon polis sekrèt, paske Dessalines pa sipoze, selon la constitution impériale, l'empereur ne doit pas avoir une garde personnelle. E li ki fè mete lwa. Li di, pèp la fè m konfyans pou m dirije l, mwen menm m ap fè l konfyans ak sekirite m. Pa de gad, pa de gad, pa de gad. Si pou koze a fini, l ap fini jan pou l fini. Pwen boul. Euphémie deside l monte yon polis sekrèt, se sa k fè yo pa tou tiye Dessalines depi Okay. A, gras a polis sekrèt sa. Se polis sekrèt Euphémie an ki te bay Dessalines sekirite. Men kòm se yon fanm, yo p ap mansyone sa nan listwa gason y ap ban nou an. Bon. Donk, li rantre efektivman, li fè kòmantè la, efektivman, e ki lojik. Sa k fin fèt la, tout moun ap fache kont mwen. Men se sa k pou fèt, donk se li m fè. E m asime l. E m konn ki pri m ka peye. Pa gen pwoblèm non. Pa gen pwoblèm. Kòrèk. Men pa mete, yo mete l hors contexte. Se sa yo fè Yo mal ba nou. Yo montre l t al fè dega, l t al kraze brize, kwa. Koupe tèt boule kay. Le plus souvent, yo pa menm di sa. Bien sûr. Di m yon ti bagay. Ki kote w wè yo fè yon lagè, yo pa koupe tèt, yo pa boule kay? Esplike m. Silvouplè, madam. Mo an rele revolisyon. Pa gen revolisyon san san. N ap di koupe tèt kankou se Desalin ki envante koupe, men sa Napoléon t ap mache fè nan tout Lewòp la, sa l te ye? Koupe tèt, boule kay. Sa l fè Il a fait, an Bèljik. Il a fait la guerre. Ah, oh, excuse-moi. Oui, il a fait la guerre. Il a fait ça en français. Oui. Je comprends. Eh bien, on doit changer la chose. Il faut cesser de dire koupe tèt, boule kay, li lèd. Nou va dire couper les têtes et brûler les maisons. Petèt konsa l ap gen plis sans, l ap pi bèl. Bagay la pi yon ti jan pi desan. Ou konnen, se depi nou di l an kreyòl, li lèd. Li lèd. Tu vois? Couper les têtes, brûler les maisons. Je vais vous dire mieux sur cette expression en particulier. Lè w di koupe tèt boule kay. An 80, an 78, mwen deside m vle konnen ki premye fwa pawòl sa a te itilize nan kad revolisyon pa nou an. Se pa ke m pran pawòl la kòm yon pawòl, m pa wè okenn lagè, m etidye tout listwa lagè, tout gen koupe tèt boule kay ladan l. Donk, le mot en lui-même ne me dérange pas, pa gen okenn anyen la. Men m te vle wè nan ki kad nou di l, èske gen yon lè nou te ekri l. E m tonbe sou yon lèt Desalin, fevriye 1802. L ap ekri Kristòf, li di Kristòf, m ap eseye wè kijan pou m fè, kijan pou yon moun fè pou l pran latèt yon pèp ki deja deside fòk li lib. Kijan pou vin chèf alatèt yon popilasyon ki deside l ap lib. Donk, anfèt, li fè yon konsta, popilasyon an li menm, li gentan, desizyon pa l pran. Li prale. Men, petèt li poko idantifye pèsonn kòm alatèt li. E lè yon popilasyon, lè yon mas moun ap deplase san ou alatèt, li ka konplike. Vers le néant. Donk, li wè sa. Li di, donk, lè m ap fè refleksyon pou m wè ki jan pou yon moun vin alatèt yon pèp ki deside fòk li lib, mwen reyalize, enben, fò moun sa a li menm, li ka vin lib enstantaneman. Fò l ka bay tèt li yon libète enstantane. Ki jan pou bay tèt ou yon libète enstantane? 1, fò w detache w a tout byen materyèl, grad, privilèj, sesi, sesi, sela. Donk, 1, fò w vin lib enstantaneman. 2, fò w detache w a tout byen, tout privilèj, tout grad. Donk, se pou sa, ou sonje kay m t ap konstwi depi 10 an nan Petite Rivière a? Li te resi ap fini, men klèrèz p ap janm klè, p ap janm wè anndan kay sa a non. M fenk met dife ladan l. Li boule menm kay pa l? Se sa, fò l Se sèl sa l boule, kay pa l. Tèt chaje. Christophe resevwa lèt la, li te gen yon chato li te fin konstwi ki koute l plis de 6 milyon de fran. Anndan chato a, li gen plis de 2 milyon mèb, bagay ki soti ann Itali pou dekore, pou ranje. Se yon nèg ki te gen gou. Bèl bagay. Li met dife ladan l. Lè Bwa Antonè resevwa lèt la, Bwa Antonè di, o, mwen menm m pa gen kay, kay pa pou mwen, m se lokatè. M pa gen kèt. Sa mwen. Bon, ma seule vraie passion, ce sont les livres. Ap boule liv yo. Li pran 50 liv li pi renmen, li boule yo, sakrifis pa l. Oh my God. Etienne Clairvaux boule tout inifòm li. Alò, lè l ap pale a madanm li, li di w, li di madanm li, mwen m pa w anyen, m pa atache a anyen, m pa renmen, se ou menm sèl m renmen. Madanm li di, gade! Pa mete gade! Bon, se dife w lòt kote. Ale, ale, ale lwen. Non, men misye komik tou, wi. Misye di fi a e sèl ou m renmen. Bon bagay, se super. Jan w konn ap fè frekan a tout inifòm de gala ou bagay, misye di, ah oui, tu as raison. L al chèche tout inifòm de gala, bagay dore, bagay. Galon. Sa, wi, epe dore, ajante. Boule tout. Donk, c'est ainsi que pakèt moun fè sakrifis endividyèl pou asire la victoire collective. Anfèt, Okap an patikilye, men anpil kote sa te fèt, Okap an patikilye, pakèt moun ki pa t nan afè a, ki pa resevwa lèt, men ki tande moun ap fè sakrifis pou libète, epi yo boule afè pa yo. Sa k jete nan lanmè, sa k sesi, sa k, men tout moun fè yon sakrifis endividyèl pou asire la victoire collective. Koupe tèt, boule kay. Chanje mantalite, detache w de byen, de grad, de ran. De lajan. Depi w di byen pitit, tout. Depi ou, e pa di pou pa genyen l non, atansyon. Ou konnen m pa di w non wi, kòman ou pral fè manje, se pa sa n ap pale. Nou di atachman. Lè w gon atachman viseral a byen materyèl, ou pa ka fè lit kolektif. Osi senp. Men leson an. Men n poko pare pou lit lan la nou menm, paske nou atache anpil wi. Enben, jou n ap pare a, n ap konnen. Nou pa pare. Antoulèka, madan Belo fò l pare tou, paske fò l ale. Li te di m fò m lage l a 30, li fè n kado 5 minit. Madan Belo, lanmou, limyè, mèsi. Mèsi, mèsi. Lizaj sou ou. Nou kontan. Wi. Mèsi, se mwen k remèsye nou. E m ap remèsye moun k ap tande yo, moun k ap koute yo. Men sitou, m espere nou jwenn yon bagay ki pou pèmèt nou fè transfòmasyon pou nou menm. Pèsonn pa ka chanje w, ou pa bezwen pè. Se ou sèl ki ka chanje tèt ou. N'est-ce pas là l'essentiel? Ou menm sèl ki ka fè travay sa. Nou ka ba w lenstriksyon, nou ka ba w enfòmasyon, men afè chanjman pou mete Ayiti nan plas li a, afè elimine fatra k ap barikade verite anndan sèvo w, se ou menm sèl. Men m konnen w kapab. Papa w te fè l, Desalin te fè l, Kapwa te fè l, Marie Claire Heureuse te fè l, Marie Jeanne te fè l, ou plen ras ou ak jenerasyon ki fè l deja. Ou kapab. Li pa konplike non. Pran san w. Medite, mete w an silans, fè transfòmasyon an, y a sezi. Pòte w byen. N ap tann ou 20 septanm nan Vilaj Kilta. Agogo! Waw! Ouh, eskize m. Wi. Prèske kriye, ou mèt kwè m. Mezanmi, tande pawòl. Ouh, mèsi, mèsi, mèsi. Merci à vous. M te di nou m tou zwit. Epi madanm sa la, gade, plat. Bon, nou pral pran poz wi mezanmi. Ann pran poz ak papa Desalin. Nou fete lanmò Desalin, men nou pa fete lavi Desalin. Oh, gon bagay enpòtan nou pa di. Ann ale, ann ale. Ale. Ram ap nan fèt la. Ram ap nan fèt la? Ah, sa son bagay enpòtan vre. Paske Ram chante Desalin. Le 20. Ok. Donk le 20 de 1 è a 4 è. 1 è a 4 è, madan Belo, oubyen ram n ap fè rès aprèmidi an? E ram nou di. A 4 è nou di n ap libere l. Ok. Men li gen lòt aktivite. E fèt lan se gratis, vin anba e lanmen. Vilaj Théodat. Ok. Vilaj Théodat, Fondation Marie Claire Heureuse félicite Bonheur Dessalines. Oh, bravo, bravo. Se sa. Avèk madan Belo, avèk yon latriye envite etranje tankou ayisyen. Nou tande Dessalines pa t gen pwoblèm koulè a vre non, e nan lide n sa ye, e di yo di n sa. Chanje sa. Y ap tann nou, gon pil aktivite ki previ du 14 au 20, men randevou an le 20, 1 è a 4 è, nan fondasyon an ki nan vilaj Théodat Tabar. Epi ap genyen gwoup RAM. Enben, ça tombe bien, parce que le pont va se faire avec le groupe RAM. Pourquoi pas, deux fois plutôt qu'une, e anprè a p ap fache. Nou te jwe l maten an, men nou twouve nou te gen yon pil lòt mizik, wi, men pa ka gen pi apwopriye ke sa nan repètwa nou jwenn yo. Papa Desalin avèk yon gwo fanm tou, hein, ki nan kòmansman e klip sa, se Emerande de Pradines, hein, k ap mande timoun yo, èske nou.